Nan mwen se ke si gen yon mo an kreyòl ke m gen pwoblèm avè l, m ka mande non mo an nan, m ka di non mo an anglè, n a tradui mwen, paske Gary se pwofesè kreyòl mwen, mwen kòmanse pale kreyòl pi byen. Ansyen. Ansyen. Ou pale kreyòl pase m, jodi. M pale kreyòl pase w. Kwadèboukè rèd. M renmen fè moun ri anpil, men m se yon nèg ki trè serye. Papa m se yon pastè nazareyen. Non mwen se Wyclef Jean. Wyclef Jean se te yon refòmatè ki te tradui Bib lan an anglè. Premye Bib orijinal lan ki an anglè a, premye moun ki ekri Bib lan se Wyclef Jean. Se non sa a ke papa m te ban mwen nan kòmansman. Mwen gen de frè avèk de sè. Dezyèm frè m nan, li rele Samuel Jean, li se youn nan pi gwo avoka ki chita nan Amerika kounye a. Mwen menm avèk Samuel, nou te fèt Lasè, Kwadèboukè. Kite Kwadèboukè a laj de 9 an. Li te a laj de 8 an. Nou rive Bwouklin. Lè nou rive Bwouklin nan, nou rive yon kote ki rele Marlboro Projects. Kounye a, lè nèg ap kite Ayiti, nèg prale New York City. Nou panse ke lè nou te rive ann Amerika, pou jan ke yo t ap pale de New York City, se dyaman ke nou t ap wè ki pral soti nan syèl lan, e dyaman sèlman nou ta pral kenbe nan men nou. Reyalite an frape nou, si m di w m soti Lasè Kwadèboukè, kounye a m vle w panse lè m ap pran avyon an, m ap ateri New York City. Pou premye fwa nan lavi m, mwen pral wè limyè tankou m pa janm wè l nan lavi m. Pandan avyon an ap desann nan mitan Manhattan, pou m soti Kwadèboukè Lasè. Kounye a m vle w imajine sa m wè nan zye m nan, ki sa limyè yo sanble. M gade ti frè m nan, m di, Samuel, nou rich, gad tout dyaman sa yo ki anba. Kounye a nou rive yon kote ki rele Marlboro Projects. Projects lan, se tankou nou ka di yon geto. Sa e kote tout moun ki p ap fè vrè lajan yo, yo mete w nan welfare, second low home housing. Lè nou rive nan projects lan, mwen rete manman m, papa m, frè m yo, grann mwen, matant mwen. Nou tout nou rete nan yon ti apatman. Men mwen, mwen te kontan paske kote m te soti a avèk kote m wè m rive a, m deja wè m rich. Gon bagay ki fè m panse m te pi rich. Chak mwa, gon blan ki vini devan kay lan. Blan an depoze on bwat fwomaj. Apre sa, blan an ale. M di, Samuel, ou wè jan nou rich, pase blan pa travay pou moun non. Chak mwa, blan vin depoze on bwat fwomaj. Sa m pa t konnen se fwomaj sa a se kontra ke yo genyen pou moun ki viv nan kominote pòv yo, kote lè w nan wèlfè, chak mwa, nèg yo vin depoze yon vye fwomaj nan vant ou. Reyalite sa a, se reyalite New York City. Grann mwen, l ap gade Languichatte sou televizyon. Manman m, l ap tande Maurice Sisco. Monnonk mwen se Raymond Joseph. Raymond Joseph se anbasadè. Papa m se pastè. Nou kòmanse al lekòl, lè ke n al lekòl lan, vin gen yon pwoblèm ke nou reyalize. Mwen te panse tout moun nwa se menm. Mwen panse dèske ou nwa, m nwa, nou p ap gen pwoblèm. Reyalite ki frape m lekòl lan se ke chak jou. Depi se pa Ameriken ou ye, depi ou pran wout pou al lakay, baton. Lè fini, lè m di w baton an, Ameriken yo kapon anpil. Lè y ap goumen avèk ou, yo mete ansanm. Yo p ap janm parèt pote se yon sèl nèg non. Y ap mete 20 pou yo vin pran w byen. Apre de twa kouri, m di Samuel, nou p ap ka kouri ankò, fòk m al aprann bokse kounye a. M aprann yon fòm bòks ki rele slap box. Yo tire yon kouzen mwen Nouyòk, tiye l. Poutèt l ap goumen poutèt kòz paske nou pa vle yo derespekte Ayisyen. Ki vle di ke goumen ke w wè m ap fè kounye an, se pa yon goumen ke m annik leve m di m vle goumen jodi an. Menm goumen w wè w ap fè la a, se menm goumen ke nou fè ann Amerik pou ke nou bay Ayisyen respè yo. Sa ki te sove lavi m, se paske manman m te di zam se pa yon solisyon. Li pran yon gita, li mete nan men m. Li ban mwen liv, li ban mwen yon gita. Men chans ke mwen te genyen, ke nou pa genyen ann Ayiti, se ke New York City ba w sa ki rele opportunity. Kòman di sa? Opòtinite. Opòtinite. Li ba w chans ou. New York City ba w chans. Ann Ayiti, jèn yo pa genyen okenn chans. Sa se yon reyalite. M vle w panse sa. Si yon moun di w ke yo vle ede peyi w, mwen m ap ba nou verite an paske mwen tout kote nan lemonn antye, m vle nou konnen ke jèn yo ann Afrik y ap swiv nou. An Brezil y ap swiv nou, nou pa wè yo, men y ap swiv nou. Si ke yon moun di ke yo vle ede peyi nou, nan tan ke n ap viv lan, si ke vrèman nou vle peyi nou avanse, se ke fòk moun sa yo ba nou yon chans nan rekonstriksyon Ayiti an. Si ke yo pa baze l sou bon chans pou ke ou patisipe nan rekonstriksyon peyi w, sa vle di ke yo pa w bon chans. Paske pou premye fwa nan listwa, men sa k ap fèt. Gen lajan ki disponib pou rekonstriksyon sa a. Men kiyès ki pral jwenn travay la? Moun ki pral jwenn travay lan, se moun yo ki fòme deja. Ki vle di, moun yo gen metye. Yo pral antre avèk yon fòm teknoloji, yo pral antre avèk konpayi. Pandan y ap fè sa, nou menm, nou sipoze di chans ke nou vle, nou bezwen lekòl pwofesyonèl nan tout peyi an nèt, nan tout baz, nan tout kwen. Ba nou lekòl pwofesyonèl pou nou aprann metye ki pral pase nan rekonstriksyon an, paske nou menm nou vle patisipe nan rekonstriksyon an. Si ke nou pa kòmanse bati plis lekòl pwofesyonèl kounye an, rekonstriksyon an l ap antre, l ap pase sou tèt nou, n ap ret nan pousyè. Sa vle di ke nou gen yon chans kounye an pou ke nou ka mande pou sa ke nou vle. Mwen vle nou panse de sa. Dezyèm bagay ke m ap di an, an kad de edikasyon, lè n ap pale de rekonstriksyon. Gen jèn ki la, ki etidye nan inivèsite. Kalite fòmasyon pou teknoloji an, sa k fè nou pa ka jwenn bous pou yo, nou fè kontra avèk yo, nou voye yo etidye lòt bò a pou 5 an, apre sa tounen nan peyi an, patisipe nan rekonstriksyon an. Pase nou menm an Amerika, lè ke nou vle aprann yon bagay, n al nan lòt peyi yo, nou aprann li, apre sa nou retounen nan peyi nou. Optimis. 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 Ok, mèsi pwofesè. Ok. Men sa m ap di w se ke mwen kwè chans kounye a, jèn yo gon vrè chans. Vrè chans lan vle di ke si w vle gon chans, fòk ou wè kote ke moun gen nan yon pozisyon kote yo ka ba w on travay. On travay pou lè w leve pou w ka met manje nan vant ou. Pi gwo travay ke nou genyen nan peyi an kounye an, se rekonstriksyon. Poukisa ke nou menm ant jèn, nou pa ka patisipe? Rezon ke nou pa patisipe, nou pa gen fòmasyon an, nou pa genyen ase lekòl pwofesyonèl. Pran Nasyonzini. Nasyonzini yo la, yo bay travay, men nou bezwen yo bay plis travay. Poukisa ke yo pa la ka ba nou plis travay? E pa tankou pa gen bidjè pou plis travay. Men nou pa fòme. Ki vle di fòk nou travay sou fòmasyon an. Kounye a, m ta renmen pale de an tèm de kilti nou. Gen yon fi ki vin ann Ayiti ki rele Donna Karan. Donna Karan, DKNY, se pi gwo, youn nan pi gwo designer yo ki soti ann Amerik. Èske okenn moun janm tande de Donna Karan? Nou pa janm tande non sa? Tcheke non sa, Donna Karan, youn nan pi gwo. Nou konn yon bann gwo moun k ap antre nan peyi an tou, nou konn kiyès yo ye. Donna Karan nan li menm li fè rad. Se li menm ki fè tout rad la. M ap mande nou yon bagay. Èske gen okenn moun la ki gen yon bagay sou yo an tèm de rad ki fèt ann Ayiti, ki pwodui ann Ayiti? Leve men nou. Ou menm? Ou menm? Ou menm? Oh, mayo sa fèt ann Ayiti. So, petèt nou gen de moun. Lè fini n ap pale de pwodiksyon nasyonal. Ok. Mwen m t al nan mache a avan yè, m al achte yon chemiz ki fèt ann Ayiti. Yo, gen chemiz lan? Nèg di, yo, chemiz sa, m ta renmen l. M di, yo, li fèt nan mache ann Ayiti. Ou ka al achte l ann Ayiti. Rezon ke m di nou sa, se paske Donna Karan, li vin isi pou l fè faktori, pou l bati faktori. Li di, Wyclef, nimewo 1 bagay m ta renmen di w, di jèn yo pou mwen, ke kilti yo, li nan men yo. Kilti w, li nan men w. Menm bagay ke w wè jan y ap vann Jamarik nan Macy's nan lòt peyi, lajan ap retounen nan peyi an, se menm jan ke ou ka fè sa. M vle nou konprann sa m ap di nou an. Piga nou janm neglije kilti nou, atis yo, the painters, mizisyen yo, the artisans, atizan, pent. Li trè enpòtan pou nou ankadre yo. Paske si w ap pale de ou vle fè yon export, paske ou ka gen import, men si w ap pale de ou vle fè yon export, ou vle yon pwodui kreye ann Ayiti pou l ap vann lòt kote, ekspòte. Pwodui ke ou ka ekspòte pi vit lan, se sa ke ou kreye avèk men w lan. Pase lè nèg lan ou fi an yo parèt nan Macy's, yo parèt nan JMP, lè yo wè, Where's that produced? Produced in Haiti? Y ap achte li paske kounye a yo gen yon sensitivity pou Ayiti. So li trè enpòtan pou mwen ke lè ke nou tande moun ap pale, sa ki pi enpòtan pou nou mande, se ke nou bezwen yon chans nan rekonstriksyon an. Lè fini, li trè enpòtan pou jèn yo patisipe nan rekonstriksyon peyi an. Lè fini, mwen panse gen anpil bagay ke nou ka negosye. Men, mwen pa kwè ke nou ka negosye patisipasyon nou nan rekonstriksyon nan peyi pa nou. Mèsi anpil. Ke w pa patisipe ladan. Kisa ki majorite popilasyon an? Nou gen de kad. Nou gen kad edikasyon. Edikasyon an, li jwe de pati. Youn nan pati yo se. Jèn nan inivèsite sa yo, kòman ke nou ka jwenn bous pou nou fè yo al etidye lòt kote, men pou yo ba nou garanti ke y ap tounen nan peyi yo ede. Lè fini lòt lan, se an kad de lekòl pwofesyonèl yo. Peyi sa a bezwen anpil lekòl pwofesyonèl. Pase lè rekonstriksyon kòmanse, moun k ap jwenn travay lan, se moun ki gen metye pou travay la. So, e poutèt sa nou la. Well, I mean, ou wè, lè m wè Evens, premye bagay ki pa, m di kèt, m di pou yon nèg ke jan m tande lè nèg sa ap pale nan radyo, jan l ap kraze, jan m tande vwa nèg sa ap kraze brize, m panse se yon nèg m pral wè ki gen 300 liv. Ou konprann sa m ap di w lan? Men si w sou konpitè a, vire, vire sou figi w w ap wè. Ou wè nou gen menm fon tèt, nou gen menm nen, so nou pa gen okenn pwoblèm. Ou konprann sa m ap di w lan? Pou mwen, mwen panse ke fiti politik lan se aksyon ke li ye. Se pa pale, se aksyon. Lè fini ke m panse ke konvèsasyon nou just fè la nan 2, 3 minit lan, sa se yon lòt relasyon ki ka kòmanse ki pou ede peyi a avanse. Mwen panse ke lè ke ou pale de vizyon, se tankou, vizyon se tankou liv revelasyon, tankou John, Jan, li te gen yon vizyon. Men yon vizyon se pa yon bagay ke ki ka pase nan 4 an ou nan 5 an, nan 10 an. Vizyon ke mwen gen pou Ayiti an se yon vizyon 20, 25 an. Men pou vizyon an kòmanse, l ap pran moun tankou nou, paske yon sèl moun pa ka fè l. Se pou tout moun met tèt yo ansanm pou nou fè yon alyans pou ke nou ka kòmanse. Mwen panse ke premye pati nan vizyon an se edikasyon. So ki vle di ke nou gen lekòl k ap retounen la an oktòb. Nou sipoze an kad de edikasyon an, kisa egzakteman ke nou pral fè. So an pati sa, li trè enpòtan.